Hey, hey, Mazi, kòman w ye? Nou nòmal? Paske mwen menm nòmal, wi, and we with hipcreole.com. Depi kilè m kòmanse fè mizik? Depi tou piti. Ou konprann? M pa nan yon labèl, m gon staff k ap travay avè m rèd. Nou gen Mercenaire Records avèk Majesty Fame Studio ki prè pou yo fè wout la avè m. So, shout out to them. Of course, featuring sa se yon featuring ke m te rekonesan avèk, paske li te vin ouvè yon pakèt lòt pòt pou mwen tou. E m panse avèk featuring sa, m te vin dekouvri ke m te kapab fè plis toujou. M leve ak grann mwen. E grann mwen, ou konprann, m pa t twò leve avèk manman m te toujou ap vwayaje, m pa leve ak papa m tou. So, m leve ak grann mwen. Pou grann mwen ta ka konprann sa m bezwen an, fò m te pale kreyòl. Mwen di w la. Epi fòk grann mwen aprann mwen pale kreyòl nan kay la, epi that's it. M panse m te konn fè grann mwen pale anpil, m fè manman m pale anpil, m fè tout moun nan kay la pale anpil nèt. Ou konprann, m se yon timoun ki te anpil dezòd, e m panse se sa k fè yo renmen m plis tou wi. Mazi ap travay sou yon EP la ki gen anviwon de 7 mizik, e m gen 3 featuring sou li, l ap soti 19 out, so guys, branche. Nan 3 featuring yo, nou gen Nina, for yo se yon dope artist, nou gen Young Ticket, ki se yon producer tou. Apre sa, nou gen Garcy, se yon jèn atis k ap vini ak fòs. E guys, go check him out, 'cause misye rèd, and you know, e m kwè nan sa tou, nan sa k ap vini yo, fòk nou ankadre yo plis, because yo rèd, you know. Bon, sa nou poko fin finalize sa. Hip hip kreyòl, Mazi te nan kay la, branche.